Mesdames et messieurs, bonsoir. M salye nou. E jodi a nou pral pale de Classroom, e nou pral pale de Google Classroom. Alò, pou m di nou, Google Classroom se yon platfòm entegre nan Google. E pou nou kòmanse, kisa Google Classroom nan ye? Alò, Google Classroom se sa yo rele an anglè yon LMS. LMS lan se yon Learning Management System ki la, ki pou ede ni etidyan, ni pwofesè jere aprantisaj oubyen nenpòt bagay w ap aprann online. Anpil konpayi online itilize yo, nou gen yon pakèt lòt gwo, gwo, gwo konpayi yo itilize yo. Paske nou panse nan sitiyasyon COVID-19 la, li enpòtan pou jèn ki vle aprann oubyen pwofesè ki vle bay yon ansèyman ta itilize zouti sa. E m panse tou legliz yo tou ka itilize l pou jere e moun a distans e pou bay fòmasyon pou rann tach la pi fasil. Pou kòmanse, premye kote ou jwenn Google Classroom, ou ka ale sou Google, ou tape sou Google, epi jan nou wè a mwen menm, mwen gentan sign in, epi ou klike sou tout ti kawo sa yo. Alò, m ap mete, jan yo di an anglè a, m ap break down, m ap eksplike l osi senp ki kote pou jwenn li e kisa nou ka fè ladan l. Donk, ou klike sou sa a, e sou ti siy sa a, ok, nan anlè adwat, lè w fin antre sou Google, epi ou slide anba, w ap jwenn li la, ok. Donk, nou wè li an vè, epi li gen, li ankadre nan yon bagay jòn. Ou klike sou li, imedyatman ou klike sou li, kounye a la Google pral voye w nan yon lòt paj. Pou w jwenn li tou, ou ka ekri classroom.google.com. Si w ekri l konsa, w ap jwenn li, w ap antre ladan l dirèkteman. Mwen menm, mwen deja kreye yon klas deja. Donk, jis pou ban nou yon ide de kisa l ye. Ann di kounye a la, nou vle kreye yon klas oubyen yon sijè ou vle pale, ou metrize ke ou ta vle envite kèk timoun pou bay fòmasyon. Ok, ou prale nan siy plis la, ok, ou wè sa l make, li make, ban m fè yon ti agrandi pou nou, m pa konn si nou wè, ban m fè yon ti agrandi, li make create, depi w klike sou li, create or join a class. Sa vle di ou ka kreye yon klas oubyen ou ka jwenn yon klas ladan l, paske chak klas yo, yo gen kòd yo. An nou kòmanse kounye a la, ann di nou kreye epi n ap kreye yon klas pa egzanp. Si w ap jwenn yon klas, si w ap jwenn yon klas, pwofesè a sipoze ba w yon kòd, epi kòd la ou annik antre l ladan l. Ban m montre w sa se pou kreye klas la. Ou klike sou sa epi ou peze kontinye. Ann di si w ta klike sou jwenn yon klas, si w klike kounye a li mande w kòd klas la. Pwofesè k ap fè kou a sipoze ba w kòd la pou w antre ladan l, ok? Oubyen tou, pwofesè a ka ajoute w apati de email ou. Ann di kounye a la n ap kreye pou pwofesè yo, n ap kreye yon klas. N ap kreye yon klas, nou klike sou sa, epi nou kreye yon klas. Ok, sa se yon klas. Premye a, ou wè l make class name, sa se klas la. Ann di n ap fè yon klas pou yon klas kou kreyòl. Nou rele l kou kreyòl, ok? Nou rele l kou kreyòl, an konbyen seksyon, epi ki sijè nou pral trete nan klas la. Èske se gramè, oubyen patati patata, oubyen nan tout fason ou ka ranje klas la, ann di, ok, nou, ann di seksyon 1, epi sijè, nou di gramè. Nou di gramè, n ap pale de gramè nan kou kreyòl sa. Bon, room, sa se jan ou ranje klas ou yo, epi ou di kreye. Ok? Kounya la, imedyatman ou fin kreye, li di, ou wè l make kou kreyòl, mwen gon kòd. Kounya la, si m bezwen envite timoun yo nan kou a, m kòd sa, m kopye l, m voye l ba yo. Lè y ap antre kounya, yo bay li. Nan klas yo, lè w fin kreye klas yo, alò ban m fè yon ti bak pou m montre nou. Sa se, genyen bagay ki pi enpòtan yo, se sa, e se ann di 5 pati sa yo, stream, classroom, epi people, grades, epi settings lan. Stream nan se lè w ap fè e kòm m te ka di w menm jan a Facebook, menm jan a Twitter, menm jan a tout lòt platfòm yo, kote w ap stream yon bagay, w ap difize yon bagay an dirèk pou timoun yo ka swiv. Ok? Gen fason ou ka fè, ou ka kreye yon bagay, ou ka reyitilize sa w kreye yo, ou ka chanje tèm yo. E ann pran yo seksyon pa seksyon, sa se stream nan. Kounye a la, sa, si w vle, ou ka chanje tèm nan, ou klike sou tèm nan, sa vle di ou chanje foto, ou ka enpòte foto, si se anglè, si se matematik, si se ar, si se spò, oubyen other, oubyen ou ka ale tou dirèkteman sou laptop ou, ou upload, nou wè l make upload la, l ap ban m seksyon, m ka pran yon bagay sou òdinatè m, m pa konn si nou wè egzakteman, m ka pran l sou òdinatè m, oubyen li te deja upload nan drive mwen, kòm m pa gen anyen nan drive mwen, anyen pa parèt, ok. Donk sa se kijan w ka ranje stream yo, epi lè w fin fè l, imedyatman kounye a w voye envitasyon an pou fè ou fè anons. Sa se klas la, se travay ou genyen ki pou fèt nan klas la. Pa egzanp, si w gen devwa w ap bay, ou make la, w ap jwenn sa se egzamen, sa se ti kwiz, sa se si w gen yon kesyon byen espesifik ou vle timoun yo travay sou li, e sa li menm se materyèl ou ba yo pou yo travay. Ou klike sou materyèl, kounye a la, ou di ki materyèl li ye, de kisa materyèl la pale, epi ou ajoute materyèl la la, ou bay deskripsyon sa ou bay fè a. Pa egzanp, ann di ou gon sijè, ou gon tèks ou vle yo fè yon rezime. Ou voye, ou ka ajoute tèks la an pyès jwent la, epi ou di kisa l ye, kisa k pale nan ki sijè a, epi ou bay deskripsyon devwa kòman pou timoun yo fè devwa. Ann di kounye a la, se yon devwa gramè, ou di gramè, epi ou bay tout respektif yo, tout prensip pou yo respekte. Si kounye a la se yon timoun, ou gen dwa ale la, ou klike konbyen timoun, ki moun egzakteman ou vle bay yo. Èske se tout timoun yo, èske se tout etidyan w yo, oubyen se etidyan an patikilye. Gen sa yo rele topik, mwen menm m poko ajoute l, ou gen dwa kreye yon topik la tou pou di ok nan gramè w ap bay la, se kisa w ap bay, èske se leksik oubyen m pa konnen, kèlkeswa sa ye. Epi apre sa, la, nou ka wè ke yo ban n opsyon pou nou poste l. Ok, sa se pou materyèl. Lè w ap fè, lè w bay fè devwa oubyen lè w gen yon kesyon ou ka poze. Ann di, pa egzanp la kounye a la, ou gen yon topik byen espesifik ou bezwen travay sou li epi w di ok dakò nou pral fè, nou pral travay, ann di gramè, nou pral travay sou alfabè. Ou ekri, pa egzanp, alfabè epi w mete add. Pandan w mete add la, ok, kounye a la, nan alfabè nou pral travay la kounye a la, si se yon bagay ou bezwen nan yon peryòd byen detèmine, ou ka ajoute dat. Ou ka ajoute dat. Alò, li voye m nan yon lòt paj, ou di pou ki dat li la, pou ki egzakteman ki sa w vle fè avè l. Kounye a la, nou wè 3 ti pwen sa yo, se ladan l pou w ranje tout bagay. Oubyen w delete sa w ap fè a, oubyen ou mete de link ladan l, ou ka, pa egzanp, ban m montre nou, ou ka mete materyèl tankou videyo, m kwè, talè, eskize m, m ap eksplike nou byen, ou ka, talè wi, gen yon fason pou mete videyo avèk, non, videyo se nan, se nan, se nan pati sa. Classroom nan ankò. Si w ap ajoute yon egzamen oubyen kèlkeswa sa w ap ajoute a, ok, ou klike sou siy plis sa ki se kreye, ann di w ap ajoute yon egzamen. W ajoute l, ok, men kijan l ap parèt. Kounye a, sa se kou a. Sa se kou kreyòl 1. Ou gen dwa gen kou kreyòl 2, kou kreyòl 3, ou gen dwa ba l kòd ou vle, ok? Epi la, ou gen dwa klase timoun yo. Èske se tout timoun yo? Kounye a la, si w klase timoun yo, gen dwa se kou kreyòl ou bay oubyen kou gramè. Ou ranje yo depi avan. Kounye a, w di, ann di se tout timoun yo ki ladan l la. Epi kounye a, ou di, li, sa se egzamen, tout bagay gen dwa sou 100, epi w di, ok, w ap pran, sa sou 20. Ou di l sou 20. Ou chèche dat, ou ba l yon dat. Ok, ann di egzamen an e pou le 9. Epi ou peze, ou mete l le 10, time, ou bay lè a. Lè w fin bay lè a, tout bagay ou antre, epi ou di topic la se alfabè. Ou annik, ou fin bay topic la, epi apre sa, ou mete tout detay yo la, patati patata, epi ou asinye, ou kreye egzamen sa. Imedyatman ou kreye asinye, assign, so, detay sa yo pral jwenn etidyan yo, y ap vin antre la, ok? Si kounya la ou bezwen fè l, sa depan de jan ou bezwen, si w bezwen sa, e seksyon sa al anba, ou ka move li down, si w bezwen l al anlè, ou ka move li up, ou klike sou 3 ti bouton sa yo, ok? Sa, se sa nou bezwen konnen nan classroom nan, tout bagay nèt deja klase. M ap tounen sou Class Drive folder a, ki se li menm se yon lòt seksyon kote tout fichye ke nou genyen pral sou Google Drive yon lòt kote. Donk, men, ann pale de sa ki, pati ki pi esansyèl yo, apre sa, n a tounen sou sa. Donk, nou genyen tou people. Donk, sa a li menm, se de seksyon, se pwofesè yo avèk etidyan yo. Si w ap ajoute yon pwofesè, ou ajoute l la apati de email li. Si w ap ajoute yon elèv, ou ajoute l la apati de email li. Ou gen sa tou, kòd sa ou ka bay timoun yo, yo menm lè y ap antre jan m te moutre w la, devan, ok, nan classroom nan, yo ka annik antre kòd la epi y ap antre nan kou a egzakteman. Sa se kòd kou kreyòl 1, ok. Sa se kòd kou kreyòl 1 ou gen dwa kreye. Epi nou genyen la tou, ki se settings lan. Settings lan se tout bagay ou ka chanje, ou ka chanje non kou a, ou ka chanje deskripsyon, ou ka mete deskripsyon kou a, seksyon, bon, m te rele l kou kreyòl 1, epi nou gen sijè nou trete ladan l ki se gramè, li gen yon kòd la, ou ka chanje kòd la si pa egzanp, se yon kou peye ou fè, epi gen youn nan timoun yo ki pa peye, ou ka chanje kòd la jis pou l pa gen aksè ladan l. Donk sa se fason ki genyen pou ka jere kou a. Donk ou ka fè tou lè w ap stream, ok? Èske timoun yo ka kòmante pandan w ap stream nan, oubyen se sèlman pwofesè? Ou gen tout opsyon sa ladan l, ou genyen lè klas la ase, èske atachman yo, kiyès ou vle wè yo, èske ou vle pwofesè yo wè, èske se timoun yo, paske gen bagay ou ka travay, si gen plizyè pwofesè, nou ka travay ansanm sou yo, epi, tout detay ke ou efase, èske pou elèv yo ka wè l oubyen timoun yo ka wè l, si w klike sou ti bouton sa, donk yo p ap gen aksè. Lòt bagay ankò ki se grading nan, sa vle di nòt timoun yo fè, ou ka mete yo a dispozisyon yo, si w vle yo wè ki nòt entèl fè, bon, oubyen ou bay timoun nan vi prive li, kote se sèl li menm ki wè detay sa yo. Se te tout sa nou te genyen konsènan Google Classroom. Nou espere ke apati de ti detay epi ti demonstrasyon ke nou fè yo, yo va itil e va ede pwofesè avèk etidyan konprann egzakteman kijan aplikasyon sa a va ka itil yo. E ou menm tou k ap gade ki konnen yon direktè lekòl oubyen yon pastè oubyen yon dyak legliz, fè yo konnen egzistans aplikasyon sa a, petèt yo va itilize li pou bay fòmasyon an liy, pou si se legliz pou fidèl yo, si se lekòl pou etidyan yo. Donk nou espere ke ti pale sa a te itil ou. Ou menm tou ou ka pataje mesaj la avèk lòt ou konnen ki gen bezwen li. Pa bliye pou abone a chanèl la e klike sou ti klòch la pou ka toujou jwenn notifikasyon lè nou upload nouvo videyo. Nou ale, a la pwochèn, pòte w byen. Tchaw!